Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi kè kontan pou twouve m dèyè kamera pou m pote pou ou emisyon ke w renmen anpil la, ki se emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen li pase sou chanèl YouTube, paj Facebook, kont TikTok, Revelasyon Pwodiksyon. Sèl gwo mwayen ki genyen pou sipòte nou, se moute sou paj sa yo, kòmante, pataje, epi renmen paj la. E fasilite plizyè moun swiv nou tou. Men jodi an, mwen vini pou yon rezon byen detèmine pou m fè yon ti pale avèk popilasyon an, pou m fè yon ti pale avèk piblik lan, an rezon de aktivite k ap gen pou fèt non sèlman pou fen dane a, nan mwa desanm nan la, men tou pou demare ane 2025 lan avèk yon kè kontan, yon jwa. Sou pwen sa a, ban m salye tout pitit Lestè, swa ki aletranje oubyen ki anndan peyi Dayiti k ap viv toujou. Men gen yon pi gwo respè ke m ap voye bò kote chak grenn pitit Lestè ki sousye e ki renmen Lestè e ki prè pou pataje de sa yo genyen, de sa yo konnen a Lestè. Chak moun pa ka fè menm bagay. Paske chak moun aprann, yo depoze piyon yo nan dimansyon yo kapab e nan nivo ke yo kapab. Pou sa, n ap mande avèk chak pitit Lestè, swa ki deyò peyi oubyen ki anndan peyi a, sa ki o nivo de centre-ville oubyen ki nan 2 seksyon kominal komin Lestè, oubyen nan diferant lokalite anndan seksyon yo, pou yo tande nou avèk anpil enterè e avèk anpil atansyon paske mesaj la li enpòtan pou yo. Lestè Dabò, ki se yon antite oubyen ki se yon òganizasyon oubyen ki se yon enstitisyon ki la, ki gen pitit Lestè nan deyò peyi a ni anndan peyi a, de konsè avèk plizyè jèn fanm kou jèn gason, deside pou yo marye yon premyè edisyon soup joumou nan komin Lestè le premye janvye 2025. Nou rele egzakteman premyè edisyon soup joumou de lendepandans. Se Lestè Dabò ki kwafe mouvman sa. Men, se pa Lestè Dabò k ap reyalize l. Ki fè mwen di se pa Lestè Dabò k ap reyalize l, se paske nou bezwen patisipasyon tout pitit komin nan. Kòman li ye? Ou menm ki gen 500 goud, kòm m di, si n t ap evalye yon pla manje oubyen yon bòl soup a 500 goud, ou gen 500 goud ou bay li, se kòmsi ou tou gen yon bòl soup. Men ou ka pa genyen tou, men ou sipòte nou, ou vin ede nou nan kad de travay k ap fèt la pou n anbeli jounen sa. M pa vle moun yo konprann ke premye janvye sèlman li vin parèt, vin bwè soup, paske gen moun ki pral di mwen menm, bon chak premye janvye m bwè soup, moun lakay mwen toujou gen ti bagay sa ke yo fè, m pa wè enterè m pral vin chita, non atansyon. Nan dimansyon ke nou rive jounen jodi an, Lestè vin tounen egzakteman yon ze ki fele. Se vre ke nou pa genyen twò gwo, gwo, gwo mwayen pou n pèmèt ke pou n tout ti ziglè ki separe pou n ta kole yo. Men yonn nan bagay ke konnen, se 1 ou di avan ou di 2. Nou bezwen patisipasyon de chak pitit Lestè kèlkeswa kote ou ye. E yonn nan rezon nan premye janvye, andeyò de soup lan, paske nou genyen de sit touristik oubyen de sit istorik anndan komin nan, nou gen fason ke nou kapab anbeli l. Nou gen anpil lòt bagay ke nou ka mete, ke nou sanse ap pèdi anndan peyi a, men m panse kanmenm tout moun gen zòn anndan komin nan ki toujou kenbe yo. N ap pran le ka de Kwaze le 8, n ap pran le ka jeu de tire bâton, e n ap pran le ka de teyat, sketch, nou ka monte de sèn konsa. Men èske n ap pretann se sèlman moun nan santrevil ki oblije enplike l nan sa? Se yonn nan rezon ki koz mwen di ke nou fè apèl avèk tout moun ki anndan seksyon kominal yo nan lokalite yo, pou yo mete men. M te pale pou n gen 500 goud, si n ta eseye fè l konsa pou n di n ta bay o minimòm 250 goud. Men gen moun m konnen tou ki p ap genyen l. Men pandan l p ap genyen l nan, men moun sa tou l ka vin pote kontribisyon l. Pa egzanp, yon moun ki ka ede nou moute yon sèn de teyat ki sòti Mapolagon. Yon moun ki konn tire baton ki sòti Joanis. Yon moun ki ka ede n fè kwaze le 8 ki sòti Lakwa Peris, sa vle di se yon kontribisyon ke l ye. Paske si nou se pitit Lestè, wi, m ka konprann sa k ap pase jounen jodi a pèmèt li kreye de psikoz de pè, men nou pa ka rete tout tan pou n eseye alimante kesyon psikoz de pè la. Kiyès ki chanje peyi? Se bon sitwayen. Pou n chanje lokalite nou an, se nou menm ki pou pran konsyans de eta nou. Pou n ede kominote a devlope, se tèt nou pou nou mete ansanm pou nou fè l. Ebyen, kesyon premye janvye, ki pral make egzakteman premyè edisyon Soup Joumou nan Lakou Lestè, ebyen se afè pa nou tout li ye. Moun ki aletranje p ap ka vini men yo bay kontribisyon pa yo. Gen moun ki a distans menm lè l pa bay kòb li, li oblije rele pou l di, a, mesye, mesye dam, si n ta fè sa, kòman n t ap konprann? Ebyen nou gade pou n aplike l, pou n fè l. Men nou bezwen tou moun Ti Dedye. Nou bezwen moun Jwanis. Nou bezwen moun Mapou Lagon. Nou bezwen moun Lakwa Peris. Moun Ravin a Koulèv. Nou bezwen moun ki sòti nan Machin, ki sòti Listèdlaj, Osous. Sa di, tout lokalite ki nan premyè seksyon an, nou bezwen patisipasyon nan men nou. Tout lokalite ki eseye sòti nan premyè seksyon tou, nou bezwen patisipasyon nan men nou. Ann aji antanke pitit Lestè. Ann aji antanke bon sitwayen pou n fè yon bon devlòpman e pou n rann ke tradisyon sa non sèlman l rete e pèmèt ke se nou menm ki rann li reyalize e pou nou voye yon mesaj bay lemonn. Nou pa ka rete tout tan pou n nan chire pit, nou pa ka rete tout tan pou n nan diskisyon zizani pèmèt ke nou kreye de divizyon e de divizyon ki p ap mennen nou nil pa. Premyè edisyon Soup Joumou nan Lakou Lestè, li se afè tout pitit Lestè. M pa bezwen konnen ki laj ou, m pa bezwen konnen ki ras ou, m pa bezwen konnen ki sinyati w, m pa bezwen konnen ki kote w sòti. Ou enplike, ou ka bay mo pa w, ou ka patisipe avèk tout tèt ou, avèk tout kò w. Paske si n fè l, li reyisi, se fyète e bonè tout pitit Lestè. Mwen se Robenson Suffra, sa m ap kreye l kòm yon challenge. E m ta renmen wè, aprè videyo sa fin sòti, emisyon sa fin pran lari, ke tout moun ki sòti nan diferant lokalite anndan komin Lestè, nan seksyon kominal yo, ke nou fè sa kòm yon, fè l fè viral kòm yon challenge. N ap repete sa avè m. Mwen se Robenson Suffra, mwen sòti nan Centre-ville. M ap kontribye pou reyisit premyè edisyon Soup Joumou an. Devlòpman kominote m, se afè pa m. Mèsi anpil, n ap kwaze pou lòt emisyon. Tchaw!